Ou pa limen van? Limen l. Alelouya. Si Jezi pa t la, kote w t ap ye? Jezi, Jezi. Si Jezi pa t la, ou pa t ap la non. Jezi te la. Ènmi an konnen w pou kont kò w, e pa vre? Leve demon nan moman sa. Leve demon. Kote w ye, lopital la. Senyè, gen van k ap soufle nan fanmi kounye a wi. Mande pou Bondye veye sou w nan moman sa. Mande pou Bondye anvayi w nan moman sa. Pa pran presyon nan men ènmi an. Pa janm gen yon moun ki kwè nan Bondye pou lavi w fini mal. Ou pa poukont kò w, ou pa poukont kò w. Ou gen yon zye k ap veye sou ou. Ou pa poukont kò w. Ou pa poukont kò w. Se ou k panse w poukont kò w. Nou salye Nelson Mandelis. Alelouya. Bondye avè w. M p ap bliye w. Fisner, m p ap bliye w. Konekte kote w ye a. Konekte. Konekte kote w ye a. Alelouya. Non, ou pa ka fini mal. Ou pa ka fini mal. Gen de lè, si Jezi w la pa t la, ou t ap fini mal. Òkès de bonè. Ann reyini, ann fè lwanj pou Seyè. Alelouya. Tèt ou ta pati vre wi. Si Jezi pa t la. Yo fè bagay pou fou. Adore l, adore l, li travay pou sa. Li la peye maranson. Ou pa bezwen pè. Enhen, tèt ou ta pati, yo ta fè w fou. Yo ta. ta fè w fou. Ou t ap leve kouri. Gras a Dye. Adore l, adore l. Gloire à Dieu. À la croix. Il a payé ma rançon. À la croix. Adore, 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 adore. Bondye peye dèt la pou ou deja. Li peye deja. Ou pa dwe, ou pa dwe, ou pa dwe. Ou pa dwe. Il a payé. Alelouya. Bondye peye dèt la pou ou. Bondye peye dèt la pou ou deja. Ou pa dwe. Ou pa dwe, Bondye peye dèt la pou ou deja. Ou pa dwe anyen. Ou pa dwe. Bondye deja peye dèt la deja, alelouya. Gen de lè tèt ou ta pati. Si sovè w la pa t la. Gen de lè tèt ou ta pati si sovè w la pa t la. Men yon sèl bagay ou konnen Bondye gentan peye dèt la deja. Gen de lè w ta fou si Bondye w la pa la. Nou pral fè priyè nan moman sa, priyè midi, alelouya. Sa ènmi an konnen Bondye konnen l tou, alelouya. N ap mande Bondye nan moman sa pou touche sè Chaline nan moman sa, nan moman sa, ki bezwen priyè nan moman sa, ki twouble nan moman sa. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. La fanmi sè Merilia nan moman sa, mande pou Bondye touche l nan moman sa. Bondye pa gen anyen ki enposib a Bondye w la. Frè Emmanuel, alelouya, pou Bondye pase lakay li pou l vizite l, alelouya. Frè Eden, alelouya, alelouya, pa gen anyen, pa gen anyen Bondye pa ka fè, alelouya. Bondye se l'homme à la dernière seconde. Gen de lè tèt ou ta vire si Bondye w la pa la. Gen de lè ou ta kite sa si Bondye w la pa la, alelouya. Sè Margaret, alelouya. La fanmi sè Merilia, frè Wilson, alelouya. Ke Bondye touche yo nan travay la, alelouya. Papa cheri m nan, nou di w mèsi. Nou vin kote w paske n konnen se Bondye pwisan w ye. Lè w antre yon kote, alelouya, ou pa gade moun sou aparans, antre kote w ye, alelouya. Frè Wilson, alelouya, sè Fefe, la fanmi, frè, sè Omare, alelouya. La fanmi, alelouya. La fanmi Delaire, alelouya. La fanmi, alelouya. Mon Désir, alelouya. Ki mande priyè nan moman sa. Bondye konnen w la, ou pa bezwen pè. Sa ènmi an te pran nan men w, alelouya, Letènèl ap ba ou l bak, alelouya. Letènèl ap ba ou l, alelouya. Ou pa bezwen pè, alelouya. Wòb towo a sou do, alelouya. Ede n, alelouya. Ede n nan moman sa. Papa cheri m nan kapab touche w. Tout vye maladi k ap antre lakay ou, alelouya. Tout vye maladi kansè ki vin enskri, alelouya. Tout vye maladi, maladi razè, alelouya. Nou chase yo o non de Jezi. Nou kòmande dife nan syèl la pou boule l, alelouya. La fanmi Talèn Tousen, nou leve devan Bondye. Gen de lè si Letènèl pa t la, alelouya. Kafou ta koule ama, alelouya. Kafou ta koule ama, alelouya. Papa cheri m nan men frè Dadi Toma, nou leve devan w papa. Di yon mo pou la fanmi Dadi Toma cheri papa. Nou konnen pa gen anyen ki enposib avè w. Di yon mo pou li papa. Ou menm ki konn pale, pale pou li la va temwanye grandè w Jezi alelouya. Men sè Jonise Denis nou leve devan w papa. Di yon mo pou sè Jonise alelouya. Frè Jackson Remarè, ou konn pwoblèm ni nan moman sa Senyè. Ou konn kote l pa ka kanpe yo papa. Ou konn priye yo l yo papa. Ou konn kriye l yo papa. Lè ènmi an bezwen fè gòl sou ou alelouya, yo konnen ou pou kont kò alelouya. Di ènmi an ou gen yon Jezi avè w alelouya. Di ènmi an ou gen wa dè wa avè w alelouya. Ou gen lòm a la dènyè segonn alelouya. Bondye fidèl alelouya. Pa gen anyen ki enposib a Bondye alelouya. Nou leve la fanmi Remarè. Papa cheri m nan ou konn kote dyab la plante alelouya. Ou konn nan, ou konn kote dyab la plante alelouya. Rèv dyab la se pou l retire lapè lakay ou alelouya. Rèv dyab la se pou l retire lapè lakay ou alelouya. Pou l fè w pa gen kè kontan. Senyè touche chak moun ki sou liy nan nan moman sa. Touche yo chak nan moman sa. Chak moun ki sou liy nan gon maladi alelouya. Gen moun ki sou liy nan, se pa tèt fè mal, se pye fè mal, se pa pye fè mal, se maladi tansyon, se pa maladi tansyon, se kansè, si e pa kansè, se yon sik alelouya. Nou nan moman sa. Senyè, se pa yon sik, se yon flibòm, alelouya. Papa cheri m nan, gen moun yo vann ka dyab la nan moman sa. Gen moun yo pral pike kounye a. M di arete, sachez que je suis Dieu. Gen moun yo pral pike ka dyab la. Nou mande o non de Jezi pou Letènèl kanpe pou moun sa bare o non de Jezi. Pran defans moun sa yo alelouya. Pran defans yo alelouya. Gen moun ki pa kapab. Gen moun se ou sèlman yo genyen papa. Pran defans chak moun ki sou ligne nan. Pran defans yo alelouya. Gen moun yo pral pike nan glas nan moman sa alelouya. Gen moun yo pral pike nan glas alelouya. Pran defans yo alelouya. Yo pa wè alelouya. Yo pa gen je dèyè tèt yo pou yo wè senyè. Men papa cheri nou kapab. Arete! Arete o non de Jezi. Tout maladi foli alelouya nou chase o non de Jezi. Maladi twoub nou chase o non de Jezi. Alzaymè nou chase o non de Jezi. Pa ka jwenn travay, nou chase w o non de Jezi. Pa ka pati, nou chase w o non de Jezi. Lòt nivo nan Bondye, lòt nivo nan Sovè w la. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Alelouya. Si w kwè w ka wè glwa Bondye ka manifeste lakay ou, alelouya. Bondye fidèl, ou gen yon je k ap veye sou ou, alelouya. Se pa je manman, se pa je papa, se pa je fanmi, se pa je marenn, se pa je parenn, se je Jezi k ap veye sou alelouya. Touche chak moun Senyè. Pastè Michel alelouya, touche l. Sè Linda alelouya. Frè Webil alelouya, touche yo. Sè Marjorie touche yo. Sè Esther touche yo alelouya. Alelouya frè Wilfrid alelouya nou voye yo lakay yo alelouya papa cheri m nan di yon mo pou yo nou leve chami devan w alelouya nou leve frè Rubens devan w alelouya nou leve frè Michno devan w alelouya nou leve alelouya sè Magdala nou leve devan w papa sè Camela nou leve devan w senyè ouvri de pòt pou yo alelouya men yo devan w Dye damou ou menm ki konn pale pale pou yo ava temwanye grandè w Jezi nou konnen w kapab. Travay ou se fè mirak. Moun doktè kondane ou pa bezwen pè. Doktè kapab kondane ou. Men Bondye gen espwa pou ou alelouya. Li di venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués l kapab ba w repo alelouya. Alelouya gen de lè tèt ou ta pati. Si Bondye w la pat la alelouya. Gen de lè w ta voye al gade pou ou. Si Bondye w la pat la alelouya. Men yon sèl bagay mwen konnen alakwa dèt la peye alelouya. Alelouya. Dèt ou peye a la kwa alelouya le sang de Jésus lave w le sang de Jésus pwoteje w le sang de Jésus kanpe pou ou alelouya a la kwa a la kwa dèt la peye gen de lè tèt ou ta pati plan ènmi an se pou l fè w fou plan ènmi an se pou l retade w alelouya plan ènmi an se pou l fè w pa etidye. Plan ènmi an se pou l fè w pa reyisi nan lavi w alelouya men yon sèl bagay Letènèl peye dèt la lakwa oh yes si sovè w la pat la oh yes alelouya se sak fè w fò w konte l alelouya gloire à Dieu à la croix il a payé ma rançon alelouya li peye peche m te fè a alakwa alelouya. Alelouya li peye dèt la avèk sanl alelouya gen de lè tèt ou ta pati ou ta kouri lè w pa wè kisa pou bay timoun yo manje gen de lè tèt ou ta pati alelouya lè w gade ou wè pitit lòt moun al lekòl pitit ou paka al lekòl alelouya gen de lè tèt ou alelouya ta pati alelouya lè w gade pou w wè ou toujou malad alelouya tout sa w fè ou toujou ap soufri alelouya ou pa ta sipoze la deja. E defen pou yo ta rele w. Il a payé. Il a payé. Il a payé. Il a payé. Il a payé à Golgotha. Il a payé à Golgotha. Senyè, san w koule pou mwen menm. San w koule, alelouya, pou Talèn. San w koule pou tout sèvitè, sèvant ki sou liy nan, alelouya. San w koule, alelouya, pou yo. San w koule, papa. San w koule. Mèsi, Senyè. Mèsi, Jezi. Ou peye dèt la senyè nou pa dwe alelouya nou pa dwe alelouya ou peye alelouya se sanw ki peye dèt la alelouya nou diw mèsi jezi nou diw mèsi dèske ou peye dèt la nou diw mèsi dèske se konsa ou peyel alelouya nou diw mèsi dèske se konsa ou peyel alelouya nou diw mèsi jezi alelouya nou diw mèsi dèske ou peye dèt la avèk sanw alelouya. Nou di w mèsi Senyè, nou pap janm di w mèsi paske se ou menm alelouya ki konn pale, pale pou nou alelouya. Alelouya, alelouya, mèsi Jezi pou lavi, mèsi Jezi pou lavi, mèsi. Senyè, pou sa w fè deja. Mèsi pou sèkèy ou kraze. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Ou konn abitye batay Senyè. Batay pou chak moun alelouya ki sou liy nan. Batay pou yo papa. Konba a di pou yo. Konba a di pou yo Senyè. Di yon mo pou yo non Jezi de Nazarèt. E pitye de yo papa. Ou menm ki konn pale papa. Pale pou yo non papa. Pale pou yo El Shaddai. Pale pou yo ya va baw glwa ou menm sèlman merite. Antre nan koze yo a papa. Antre nan koze yo a papa. Bondye ou fidèl. Alelouya Senyè ou fidèl. Gen moun ki fè tout lavi yo ap kriye. Gen moun ki fè tout lavi l ap mande. O non de Jezi. Plan dyab la. Alelouya nou retire l nan lavi w alelouya. Alelouya ou pral pase nan yon lòt nivo alelouya. Ou pral pase nan yon lòt nivo avèk Bondye w la. Oh yes alelouya. Bondye nou konnen w fidèl alelouya. Men nou devan w Senyè. Se de onèt nou leve devan w nan moman sa. Ki gon sèl grenn pitit li alelouya. Ki gon sèl grenn pitit ki pèdi Ayiti alelouya. Pitit la mouri alelouya. Nou mande w pou bay sè de onèt fòs alelouya. Pou l ka kanpe devan sitiyasyon an Senyè. Mete senti w nan senti sè de onèt papa. Kote l pa ka kanpe yo kanpe pou li papa. Gen moun nan moman sa, se pa yon doktè yo bezwen se Jezi w bezwen alelouya. Gen moun nan moman sa, se pa yon priyè w bezwen se manje w bezwen nan moman sa alelouya. Ke Bondye frape pòt ou l ba w manje pou w ka gen fòs pou w kanpe pou w priye. Bondye kapab. Bondye fidèl. Bondye w fidèl. Ou pa janm pa la. Ou toujou mache ak pitit ou yo. Kote ke y ap kidnape moun Ayiti pou yo pran. Pou yo pran ògàn yo nan moman sa Senyè kanpe avèk pitit ou yo nan moman sa chak moun kap pran lari Ayiti papa nou mande w pou kouvri yo avèk san w alelouya kouvri chak moun yo alelouya nou mande w Senyè kè mechan yo se nan men w li ye kidnapè ki Ayiti yo ki enpoze moun viv alelouya nou mande w pou chanje yo alelouya chanje vi yo alelouya chanje kè kidnapè yo alelouya yo bezwen w nan moman sa Senyè. Peyi Dayiti bezwen w nan moman sa. Lopital jeneral bezwen w alelouya. Bèdèk bezwen w alelouya. Signo bezwen w alelouya. Gen moun kap touse nan moman sa Senyè. Antre nan lopital la Jezi. Fè lapè avè yo. Nou konnen w fidèl Senyè. Nou konnen pa gen anyen ki enposib avè w Senyè. Papa cheri m nan. Di lapè avè yo. Mèsi Jezi. Kè nou pa sote. Bondye n konnen w fidèl. Ou fidèl El Shaddai. Ou fidèl. Alelouya. Mèsi Jezi. Menm kan wout la te fè nwa. Kè w pa dwe sote paske Jezi nan bak ou. Bondye nou konnen w fidèl alelouya leve men w pou chante Senyè w fidèl ou pa janm pa la alelouya oh yes Lord ou toujou la wi Senyè ou la Jezi ou la pou chak moun alelouya touche yo touche yo touche chak moun ki sou liy nan Senyè. Touche yo. Touche yo papa ou kapab touche yo touche yo. Alelouya. Oh yes. Konnen ou ka aji. Ou ka aji pou Chaline. Ou ka aji pou la famille Remarè. La famille Remarè antrave. Alelouya. Ou kapab aji. Fidèl. Ou kapab aji. Aji, aji, aji. Mande Bondye pou l aji pou ou. Kote yo vann ou an, mande Bondye pou l aji pou ou. Mande Bondye pou l aji pou ou. Bondye fidèl, leve men w, leve men w, leve men w. Bondye w fidèl. Nan machin nan. Alelouya. Alelouya. Bondye kapab. Bondye kapab. Bondye kapab. Sen, sen, sen est l'Eternel des armées. Alelouya. Bondye kapab. Bondye kapab. Jeremi 3 vèsè. Jeremi 3 vèsè 19. Alelouya. Alelouya. Bondye pa janm pa la. Alelouya. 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 Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans. Alelouya. Jeremi 3 vèsè 19. Jeremi t ap pale, li di, Quand je pense à ma détresse et à ma misère, à l'absence et au poison, quand mon âme s'en souvient, alléluia, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je veux repasser en mon cœur. Alléluia. Sa se Batime k ap pale. Batime di, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, son compassion ne sont pas à leur terme. Alléluia. Ils se renouvellent. Alléluia. Chak maten, chak maten, Bondye renouvle. Alelouya. Chak maten, Bondye leve w. Chak maten, Bondye leve w nan dòmi, du sommeil la mort. Alelouya. Chak maten, se sa wi Jeremi di. Li di chak maten, bonte Letènèl, alelouya, leve Jeremi, alelouya. Il se renouvelle chaque matin, chaque matin. Jeremi di, oh, que ta fidélité est grande, ô Éternel, alelouya. Paske Bondye fidèl nan lavi w, alelouya. Bondye fidèl, pa gen anyen ki enposib avè l, alelouya. C'est pourquoi je vais espérer en lui, alelouya. Jeremi pale, li di, se pou sa m ap mete tout konfyans mwen nan Bondye, alelouya. Letènèl, alelouya, a de la bonté pour tout, alelouya, qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche, alelouya. Si w ap chache Bondye, alelouya, Bondye ap gen konpasyon pou ou. Jeremi ap chache Bondye, alelouya. Il est bon, alelouya. Jérémie 3, vèsè 26 la, li di w, il est bon d'attendre en silence, alelouya. Il est bon d'attendre, alelouya. Nan Jérémie 3, vèsè 26, li di w, il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel, alelouya. Il est bon d'attendre. Il est bon d'attendre. Il est bon d'attendre le secours de l'Éternel. Car l'Éternel a de la bonté pour tous ceux qui espèrent en lui. Li bon pou ret tann Bondye, alelouya. Ou pa bezwen kouri, alelouya. Ou pa bezwen kouri. Ou pa bezwen kouri, alelouya. Kite Bondye chwazi pou ou, alelouya. Menm ke w wè jou ap pase, menm ke w wè mwa ap pase, ou poko marye, ou poko fè pitit, lè ap rive, pa kouri al foure men w pou pran. Kite Bondye chwazi pou ou. Lè Bondye chwazi pou ou, w ap gon fwaye fidèl, w ap gon fwaye pafè, w ap gon fwaye beni, w ap gon fwaye ranpli avèk le Saint-Esprit de Dieu, w ap gon fwaye ki gen benediksyon ladan l. Bondye ap beni fwaye w la. Ou pa antre al pran, ou kite Bondye chwazi pou ou, alelouya. Se sa wi. Il est bon, alelouya. Jérémie di, Letènèl a de la bonté. Li gen bonte, Bondye genyen konpasyon, Bondye gen fidelite, paske moun k ap sèvi Bondye pa ka wont, alelouya, alelouya, moun k ap sèvi Bondye, Bondye pa ka pa panse avè w, alelouya, alelouya, moun k ap sèvi Bondye, Bondye pa ka gen, pa gen sousi pou moun ki lage konfyans li nan Bondye, ki lage l nan men Bondye, alelouya. Bagay yo pa ka rete konsa si w rete fidèl avèk Bondye. Alelouya. Bondye pa ka kite w konsa. Lè Jeremi te wè wout la nwa pou li, Jeremi te wè wout la fè nwa pou li, Jeremi te wè bagay yo pa bon pou li, Jeremi di wè se lakay Bondye ki gen lavi. Jeremi pa vire agoch, li pa vire adwat. Li di la bonté de Letènèl, alelouya. Kite bonte Bondye aji. Kite bonte Bondye, kite lanmou Bondye aji nan pwoblèm ou yo. Kite lanmou Bondye antre lakay ou, alelouya. Ou pa bezwen voye al gade, ou pa bezwen voye ti Jan al gade pou ou. Ti Jan pa ka menm grate tèt li, alelouya. Kote w voye al gade a pa ka, pa ka, si l te ka fè, e Ayiti l ta rete si yo te ka fè? No! Ou pa bezwen voye al gade pou ou. Wout la ka fè nwa devan w, alelouya. Alelouya! Wout la ka di devan w, ou pa bezwen okipe w. Alelouya! Alelouya! Jeremi te met konfyans li nan Bondye. Aprè midi, alelouya! Wout la ka di devan w. Wout la ka tenebre. Wout la ka fè nwa. Se sa wi Jeremi di. Jeremi pale. Jeremi kite fòs pou ou. Jeremi pale. Li kite fòs pou ou. Li di, elle se renouvelle chaque matin. Se bonte Bondye ki renouvle chak maten nan lavi w. Ou dòmi, plan ènmi an se pou w pa leve nan maten. Plan ènmi an se pou y al souke w, pou yo wè w rèd sou kabann nan, pou l ta bat bravo. Li t ap bat bravo. Li ka bat bravo. Men la bonté de l'Éternel durera toujours. Alelouya. Pou tout moun ki kwè nan li menm. Alelouya. Sa dyab la konnen, dyab la konnen, Letènèl konnen l. Alelouya. Plan l se pou pa leve, plan l se pou pa kanpe, plan l se pou pa adore Bondye. Alelouya. Alelouya. Kite bonte Bondye nan lavi w. Pa gade agoch, pa gade adwat. Kite Bondye panse pou ou. Rete avèk de men w anlè pou w ap bay Bondye glwa. Alelouya! Jeremi te bay Bondye glwa paske l konnen se bonte Letènèl ki renouvle nan lavi l chak maten. Si bonte Letènèl renouvle nan ou menm chak maten, ou pa gen rezon pou w ap mache tèt bese. Si se bonte Letènèl ki renouvle nan lavi w chak maten, ou pa gen rezon pou w ap voye al gade pou ou. Si se bonte Letènèl, se pa bonte ti Mari, se pa bonte ti Jan, se pa bonte mari w la, se pa bonte zanmi w lan, men se bonte Letènèl ki renouvle nan lavi w chak maten. Se avè l ou sòti, avè l ou antre, avè l ou manje, avè l ou kanpe. Se li k ba w fòs. Se bonte Letènèl ki mache avè w. E bonte Letènèl, li renouvle l chak maten. Chak maten. Li renouvle bonte l chak maten. Se sa k fè David, mwen toujou di w, David rekòmande nanm ni pou l loure Bondye. Fè menm jan avèk David. Alelouya! Alelouya! Nou pral loure Bondye nan moman sa. Bliye tristès ou yo. Bliye kalamite w yo, bliye sa w pa ka chanje yo, bliye pwoblèm yo. Leve de men w anlè louwe Letènèl, danse devan pwoblèm ou yo, paske Letènèl gentan kanpe pou ou deja, Letènèl gentan travèse pwoblèm ou yo deja, Letènèl gentan travèse mare w la deja, leve w kanpe. Ou pa tande? Lè w pale a Bondye w la. Lè w pale a Bondye w la, li tande w. Alelouya! Lè m pale a Bondye m nan. Lè m pale a Bondye m nan, li tande. Bondye konn tande. Bondye konn tande, pale avè l. Bondye konn tande, li konn tande, li konn tande, li konn tande, li konn tande. Li tande. Louwe, louwe, louwe. Oh yes. Gad on woche k ap bay dlo. Alelouya. Alelouya. Rete konsa. Louwe Bondye, louwe, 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 louwe. Woche a ka bay dlo pou ou. Alelouya. Alelouya. Leve de men w. Leve de men w. Louwe. Tèt ou, tèt ou. Louwe, louwe. Kòmande men w, kòmande men w. Kòmande men w, kòmande men w. Alelouya. Alelouya. Kòmande pye w. Kòmande pye w. Kòmande pye w. Mache. Mache devan pwoblèm nan. Alelouya. Oh yes. Kòmande nanm ou. Kòmande nanm ou. Kòmande nanm ou. Oh yes. Alelouya. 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 Vini louwe Bondye. Leve de men w. Konsa, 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 konsa. Oh yes. Oh yes. Oh, ou priye, ou priye. Alelouya. Alelouya, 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 alelouya. Konsa, konsa, konsa. Alelouya. A chak fwa w santi Lesentespri, ou priye, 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 frape wòch la. Alelouya. Oh yes. Mwen louwe. Oh wi, mwen louwe. Il est vivant. Louwe, louwe, louwe. Li gran, li gran, li gran. Li kraze sèkèy ou a. Alelouya. Tout moun konsa. Ènmi an pa vle w danse. Li pa vle, li pa vle, li pa vle, li pa vle. Il est vivant. Bondye vivan. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel. Car il est bon. Alléluia. Merci Jésus. Louwe, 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 louwe. Lajenès. Jèn yo, louwe Bondye, louwe, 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 louwe. Pa pran presyon nan men ènmi an. Pa pran presyon. Pa pran presyon, pa pran presyon. Leve kanpe, louwe Letènèl, louwe, louwe. Pa pran presyon, pa pran presyon. Louwe Bondye w la, louwe, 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 louwe. Li kraze sèkèy la deja. Louwe, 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 louwe. Louwe l, louwe l. Oh yes. Alelouya, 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 alelouya. Frape, frape, frape. Yes, alelouya. Oh yes, oh yes. Se pou mwen avè w. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Alelouya. Danse, danse lakay ou a. Oh yes. Pou tout moun ki vle ale avèk Senyè Jezi. Alelouya. Oh yes. Mache, mache kote w ye a. Mache kote w ye a. Oh, se yon bèl palè. Adore l, adore l, adore l, adore l, adore l. Bay Bondye glwa, bay Bondye glwa. Ènmi an pa vle w kontan. Ènmi an mete lapenn nan kè w. Ou kapab, ou kapab, ou kapab. Oh yes. Ou p ap kriye ankò. Ou p ap kriye ankò. Alelouya. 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 Ou p ap kriye ankò. Alelouya. Ou p ap kriye ankò. Plan ènmi an se pou w pa danse devan Bondye. Se pou w kanpe pou louwe Letènèl. Lè sèvitè a di, Peuple de Dieu, louez l'Éternel, il est vivant. Ènmi an, kisa l mete nan ou menm? Li mete yon feblès nan ou menm, yon kè kase, ki di w pap pase, ou pap reyisi, ou pap rive, ou pap rive. Plan w gen nan tèt ou a, ou mèt retire l nan panse w. Di li anatèm o non de Jezi. Rès temwanyaj mwen an. Ou sonje m te di w mwen gen yon temwanyaj? Rès temwanyaj mwen an m pral ba ou l kounye a. Ou menm ki la, rete, pa ale. Rete la pou tande sa Bondye ka fè. Rès temwanyaj mwen an m te genyen l. Ebyen m rete, m ap louwe Bondye. Lè m kouche, m fè 5 operasyon nan tèt, 4 operasyon nan tèt mwen. Lè sa m te gen asirans Ozetazini, yo t ap antre nan tèt mwen ap pede fè operasyon. Ebyen, pandan m kouche, pandan m Ozetazini, e pandan m kouche m wè gen 2 moun ki vin lakay mwen, ki mande m papye rezidans mwen, lè sa m potko rezide. E li vini pou l depòte m, mwen di ou pa ka depòte m paske m se yon moun ki fè 4 operasyon nan tèt mwen. Ebyen, gen youn ladann, alelouya, ki gade m, ki di m sòti nan pòt sa, alelouya. Aprè 2 semèn, byeneme, e gade m gade pitit mwen te gen randevou nan imigrasyon, alelouya, yo arete pitit mwen nan imigrasyon. Ozetazini. Pitit mwen rele m, li di, manman, m pa konprann. Men m wè yo met minòt nan men m, yo met minòt nan pye m wi, manman. Poukisa yo arete m la? Mwen di pitit mwen, m pa konnen. Men Bondye konnen pou ki rezon. Gen de bagay ki pase nan lavi w, byeneme. Bondye konn pou ki rezon. Ou pa bezwen pè. Nenpòt sa k antre lakay ou, Bondye gen kontwòl li. Byeneme, m kouche devan Bondye. M ap adore Bondye, m ap bay Bondye glwa li menm sèlman merite. Nan pwoblèm ou yo, adore Bondye. Nan imilyasyon w yo, adore Bondye. Nan sa w pa konprann yo, adore Bondye. Ebyen, m al kouche nan legliz mwen, Ozetazini, Filadelfia, m al adore Bondye. Nan demen maten, pandan mari m al depoze m lakay mwen, se konsa mwen gen yon machin ki pake dèyè machin mari m nan. Mwen desann, mwen antre lakay mwen, pandan m antre lakay mwen, e mwen fin antre, se konsa m tande sonèt mwen sone, e mari m fè m yon siy pou m pa parèt, pou m rete anlè, e mwen kouri moute anlè, e m wè se 2 moun ki vin lakay mwen, jan m te wè nan rèv la, yon blan avèk yon nwa, yo vin chèche nou pou yo depòte nou. Ebyen, mwen di m pa ka ret anlè a, si m ap sèvi yon Bondye ki fò, yon Bondye ki fidèl, pou ki rezon pou m moute anlè a? Mwen desann, mwen pran mach eskalye a. Lè m desann, mwen pran mach eskalye, se konsa yo mande, Madanm, ki pwoblèm ou? Madanm, ki sa w genyen? Mwen di m fè 4 operasyon nan tèt mwen. Yo mande m pou yo mennen m lopital, mwen di non, ou pa bezwen mennen m lopital. Men yon sèl bagay mwen di, yo di m konsa ke ou gen 4 pitit, ou mèt rete ak timoun yo, men yo pral a mari m. Mwen di konsa ke ou p ap ka ale a mari m, si w ale a mari m, ou prale avè m tou, paske m pa t marye pou m divòse. Mwen di blan an avèk nwa a, mwen di m pa t marye pou m divòse, si w prale avèk mari m fò m ale tou. Li di non pa gen plas nan machin nan, yo oblije ale avèk mari w. Mwen di oke m ap fè yon moun mennen m. Alelouya. Mwen rele yon mari sè m, mwen di vin mennen m nan imigrasyon, paske yo prale avèk Michèl, yo prale avè l, mwen menm fò m ale nan imigrasyon. Ebyen mwen met rad sou tout pitit mwen yo, alelouya. Mwen mete rad sou tout timoun yo, mwen di yo ann ale, fi, ann ale nan imigrasyon, paske ale a papa w. Jèn gason ki genyen 18 an, jèn fi ki gen 12 an, jèn gason ki gen 17 an, yo tout met rad sou yo. Mwen di si gen pou ale nou tout prale. M pa kwè gen anpil fi ki t ap fè bagay sa non. Pou yo ta vini pou yo depòte mari w, pou yo vini pou yo depòte mari w, pou ta mande pou ale. Lè sè mari m nan vini, li vin chèche m, mwen moute machin nan tout timoun yo. Mwen resevwa yon pakèt kout telefòn, moun k ap rele m, k ap di m, ou anraje, kote w prale? Ou anraje, ki kote w prale? Ou pral pote tèt ou nan imigrasyon, y ap fout depòte w wi. Se konsa yo pale avè m, se konsa yo te pale. Yo di y ap depòte w wi. Mwen di ebyen, yo pran mari m, si pou depòte, m prale tou. Si mari m depòte, m prale tou. M pa dakò pou mari m depòte, pou mwen menm m pa depòte. Paske m pa t marye pou m divòse. Ebyen, byeneme, m ale nan imigrasyon. Lè m rive, yon seri de gwo palto, men gwosè zam yo, Se kòmsi m pa konnen, byeneme. Depi 2010, depi 2000, 2000, 2000 mwen sou depòtasyon, yo jwenn avè m 2008. M pa bezwen di w. Y ap mande ki kote w te ye madanm? Ki kote w te ye? Dat n ap chèche w nou pa janm jwenn avè w. Mwen di mwen te la wi. M pa t okenn kote m te la. Dat m ap chèche w, m pa janm jwenn avè w. Kounye a mwen frape tèt mwen pandan l di m sa, men se konsa mwen wè l ap bay lòt moun yo ki kote pou y ale nan lòt kay. Si m te gen pouvwa, m ta di lòt moun yo kite kay la, imigrasyon pral depòte nou k ap vin sou nou. Mwen pa gen pouvwa sa. Men m frape tèt mwen konsa. Gen yon ajan ki di madanm ki sa w genyen? Mwen di kote m fè operasyon an fè m mal. M tande l leve la di lòt yo, Madanm nan fè operasyon nan tèt li wi alelouya! Madanm nan, madanm nan fè operasyon nan tèt li, an nou fè papye l nou voye l ale pou l pa vin mouri nan imigrasyon an. Paske si m mouri nan imigrasyon an, mari m tou rich, pitit mwen yo tou rich. Yo fin fè tout papye, yo fin fè tout papye, yo di madanm mwen fini avè w, ou mèt al lakay ou. Mwen di ou mèt fè tout papye, e, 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 mon kiyès ankò? E, kijan yo te rele yo, mon ofisye, ou mèt fè tout papye, m p ap deplase san mari m. On men li di m konsa ebyen al chita nan lobi a nan salon an tann mariw nan ofis la tann li. Yo lè m chita mwen kouche atè nan imigrasyon an. Chak ofisye k vini yo janbe m yo di kisa madanm nan gen la. Moun ki te mennen m nan li di ebyen yo kenbe mari l andan an wi yo kenbe mari l andan an Men li menm li fè operasyon nan tèt. Mwen gen ofisye k vini k pot on ti dlo mwen a on ti bonbon. Li di m leve chita. Byeneme! Yo vin fè mari m vin fè on ti chita bò kote m. Se pa lage yo lage l non. Pou m ka pa toufe, pou kè m pa rete, yo fè mari m vin fè on ti chita bò kote m. Mari m vini yo gentan pran bous mari m, yo pran sentiwon mari m, yo pran tout bagay. Ebyen mari m vini. Ebyen byeneme moun yo voye yo dechaje yon moun, yon moun ki pa sou travay ki te off jou sa. Yo rele moun nan, moun nan kouri machin 2 zèdtan pou l vin met yon bipè nan pye mari m pou mari m ka al avè m. Yo mete bipè a nan pye mari m, mari m oblije kounya la. Alelouya Bondye fidèl byeneme m wè map sèvi Bondye sèvi Bondye tande Bondye kapab Bondye konn fè wout kote k pa gen wout yo mete yon bipè nan pye mari m mari m konekte bipè a li konekte l li kankou ou konn wè lè w mare yon poul lap dòmi Li oblije chaje l pandan l ap dòmi an. Mari m ap benyen l sipoze benyen avè l. Mari m pa sipoze al twò lwen paske yo ba l limit kote pou l ale. Men Bondye m nan te la. Lè yo mete bipè a yo voye m al fè paspò m, paspò tout timoun yo pou yo vin pou nou pote vini nan imigrasyon pou yo depòte nou. Men Bondye te la. Gen yon moun ki rele nou, yon zanmi nou k rele nou ki di nou konsa, gen yon bagay li ka fè nan bipè a, li ka bloke bipè a, yo p ap wè kote n pase, alelouya, nou ka antre Kanada. Byeneme, nou fè l. Tout lè m nan lari a, m kenbe men mari m. Tout lè m nan machin nan, m pran Kanada pou mwen, m pran wout Kanada. M pa bezwen di w, yo ba mari m distans pou l kouri machin inèdtan. Pou mwen menm kote m sòti a 12 èdtan pou m ap kondwi machin pou n ap vini Kanada. Yo bloke bipè a. Letènèl mete konesans nan tèt yon moun ki di nou men sa pou nou fè, nou bloke l. Ebyen nou fè wout, nou kouri machin, nou kouri machin, nou kouri machin pou jiskaske n antre Kanada. Lè n antre Kanada, mari m antre. Mari m antre, lè mari m antre, yo fè papye. Alelouya! Yo fè tout papye. Men yo poko konnen si mari m gen bipè a nan pye l. Alelouya! Yo poko konnen non. Yo fè tout papye. Aprè 2 jou, yo di mari m tout bagay oke, li mèt ale. Men mari m di kòman m prale? Mwen gen yon bagay nan pye m, alelouya, m pa ka ale avè l. Fò nou ta retire l nan pye m pou m ale. Yo di mari m, kisa l ye? Mari m di m gen yon bipè nan pye m. M pa ka ale a bipè a nan pye m non. Alelouya. Lè yo leve pye pantalon mari m, yo jwenn bipè a. Men mari m te gentan dekonekte bipè a. Mari m te gentan devlope bipè a. Li te gentan retire sa moun nan te fè a. Pandan mari m debloke bipè a, mari m voye yon moun al gade nan kay Filadelfia ki efè l ap fè. Pandan mari m ranje bipè a jan yo te mete l la, se konsa kay mwen Filadelfia ap kraze, polis anvayi kay mwen. Y ap frape, y ap frape, y ap frape. Yo rele mari m nan telefòn, mari m reponn. Yo di, Sè, ki kote w ye la? Mari m di, Mwen Kanada. Yo di, You a liar, ou se yon mantè, ou pa ka Kanada. Mari m di, Wi, mwen Kanada. Yo di, Kòman w fè ale Kanada? Mari m di, M ale, ou te di m kite peyi a, m ale l nenpòt fason. Alelouya! Yo di, Kote madanm ou? Mari m di, Sa w te panse? Ou te panse m t ap kite peyi a pou m te kite madanm mwen? Alelouya! Ebyen, byeneme, lè yo leve pye pantalon mari m Kanada, yo jwenn mari m gen yon bipè ladan l. Yo di mari m, ebyen, w se yon kriminèl! Ha! Mari m di, non, m pa kriminèl. An yo di se konsa yo trete moun Ozetazini. Kounye a, yo potko fè dosye pou mari m, se kounye a y ap fouye pou yo konnen ki kòz ki rann mari m gen bipè a nan pye l. Byeneme, lè yo gade yo wè menm yon tikè mari m pa janm pran. Nou fè dizan lòt bò a. Dizan! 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 Nou fè lòt bò a, byeneme. E nou kite peyi a. Ebyen, lè m vini isit, e lè sa a, mwen fè senkyèm operasyon an. Men kote senkyèm nan? Se lè sa a, ou wè m te di w yo te fè kat operasyon nan tèt mwen, paske m te gen asirans, se kòb yo t ap fè yon jan pou yo te fè kòb sou mwen. Ebyen, antre m antre Kanada, Letènèl leve yon zen nan, ou konnen, e chak zen Letènèl leve nan lavi w, li gen yon rezon pou sa. Li konn pou ki rezon l. Nan senkyèm operasyon an, yo vlope tout bagay, yo ranje tout bagay nan tèt mwen. Depi 2004, m pa janm opere ankò pou jiska mentnan. Mwen gen lòt bagay m te ka di w wi. Mwen gen lòt temwanyaj m ka fè. Men mwen wè lè a, lè a, lè a ap avanse. Lòt mèkredi, pa lòt mèkredi non, mèkredi k ap vini an. Rete branche a midi. M ap pote temwanyaj pou ou paske Bondye konn travay. Ebyen, byeneme, tout moun ap rele m. Y ap di m konsa ke lè m antre Kanada, y ap rele m, y ap di m, fè pitit ou a antre. Pitit mwen te nan prizon. W a sonje m te di w pitit mwen te nan prizon? Anben, mwen di o non de Jezi, pitit mwen p ap depòte. Men yon sèl bagay m konnen Bondye gen plan, gen tou e twa, e twa, e twa repons Bondye genyen. Li gen wi, li gen non, li gen tann. Ebyen byeneme, m gentan al regle tout bagay pou pitit mwen Ayiti, m gentan voye regle. Pou sizanka se non Bondye ta di m pou m konnen gen yon moun k ap resevwa l. Men m ap tann Bondye, paske m konnen Bondye kapab. Tout moun ap di m fè pitit la antre Kanada, fè pitit la antre Kanada. Ebyen pitit mwen nan prizon, pandan pitit mwen nan prizon, m rete nan lapriyè. M rete nan lapriyè. M rete nan lapriyè, byeneme. M rete nan lapriyè, m frape woche a. M frape woche a. M frape woche a, byeneme. Vandredi, mèkredi, vini. A midi, m ap tann ou pou m montre w kòman Bondye konn travay. Yo achte 3 tikè pou pitit mwen an. Alelouya. Letènèl bloke 3 tikè yo. Pitit mwen an pa ka depòte. M pa bezwen di w, m ap esplike w mèkredi kòman yo leve pitit mwen an pou yo pote l vini, pou yo voye l Ayiti, l pa kapab, kisa k bloke l? Dezyèm pati a, li pa ka vini, li bloke. Twazyèm pati, yo pa ka vini avè l, yo bloke l. Alelouya! Mèkredi, a midi m ap tann ou pou nou adore Bondye. M ap ba w temwanyaj la, paske temwanyaj la gen twòp koub ladan l, li twò long. Alelouya! Mèkredi m ap tann ou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke sa w pa t espere a, sa Bondye fè pou ou. Gen yon bagay ou pa espere nan lavi w, alelouya. Sa w wè k nwa devan w lan, w pa bezwen pè. Paske lè l pral fè jou, alelouya, li pi fè nwa. Konnen delivrans ou an pa twò lwen. Li bò, alelouya. Li nan vwazinaj la, alelouya. Li prèske rive lakay ou, alelouya. Fè Bondye konfyans, alelouya. Kote w pa ka kanpe yo, alelouya. Sa. Sa ki fè nwa devan w yo, alelouya. Letènèl kapab, Letènèl kapab. Letènèl gen pouvwa, Letènèl ka antre kote lòm pa ka antre. Letènèl gen kle, alelouya. Ou pa bezwen pè anyen, alelouya. Ènmi an te mèt di w pap pase, alelouya. Ou pa bezwen okipe l depi Jezi poko di anyen, w ap pase kanmenm. Plan dyab la se pou w pa pase. Plan ènmi w lan se pou w pa kontan. Plan ènmi w lan se pou w ap tchuipe. Plan ènmi an se pou w divòse. Men o non de Jezi w ap rive kanmenm. Ke Bondye beni w. Mèkredi vin a menm lè a. M ap moutre w kòman Bondye gran. Kòman pitit mwen an te nan prizon. Kote l twò cho pou moun yo. Alelouya. Yo menm ankò k ba l kòb pou l lage o non de Jezi. Vini. Se sa k fè m fou pou Bondye. Lè w wè m ap di w, pèp Bondye louwe Letènèl, li lè vivan. Wi, l vivan pou mwen. M pa konn si l vivan pou ou. Men fè li konfyans. L ap vivan pou ou. Rezidans yo pran nan men w lan, Letènèl ap ba ou l bak. Viza ou a w kalifye pou li a wè yo voye w tounen an, Letènèl pral rache l nan men yo. Pa gen peyi, alelouya, ou pa ka vini. Depi l nan plan Bondye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. I love you guys. Rete branche. Fè kè w kontan. Fè espri w kontan. Pa bliye non. Fè espri w kontan. Fè espri w kontan. Paske chak moun ki kontan sou live la, ou gen yon jou, ou gen yon semèn ki miltipliye nan lavi w. Paske lè w kontan kè a se ouvè l ouvè. Oksijèn nan ponpe ladan l. Ènmi an konnen si l fè w pa kontan ou ka fè stroke. Si w pa kontan ou ka fè strès. Si w pa kontan ou ka kriye. Si w pa kontan ou ka dewoute. Fè espri w kontan. Paske c'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet de louange et de joie. Li di w venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance. E li menm ki di arete! Sachez que je suis Dieu. Pa pran presyon nan men vwazinaj la. Pa pran presyon nan men moun ki pa vle wè w la. Pa pran presyon nan men moun ki di w pap pase a. Letènèl pase avè w deja. Se vini l poko vini. Tann. Rete kote l mete w la. Pa deplase. Ke Bondye beni w. Pa deplase. Ke Bondye avè w, ke Bondye gide w. I love you, I love you. Fè kè w kontan, fè kè w kontan. Si w pa vle kontan a chak fwa ou wè yo retire lapè lakay ou, m pral ba w yon trik, tande. Lè dyab la bezwen manje w, men sa l fè. Li voye takinen w nan bagay, li fè w fache, li fè w move, li fè w an kòlè. Lè yo voye bagay dèyè w yo pa ka antre, se paske l pa jwenn plas, paske kè w toujou kontan. Ou toujou ap loure Bondye. Men depi w ta wè ke w fache, li antre. M pral ba w trik sa. Mèkredi branche. Ke Bondye beni w. A midi tapan. I love you guys. M renmen nou. Ke Bondye beni nou. Amen.